Li pa lòt kote. Nou kapab ale nan Sòm 31, vèsè 25. N ap pran dènye vèsè a. Sòm 31, vèsè 25. Fortifiez-vous et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. Ala yon bèl vèsè, mesye. Moun ki gen esperans yo. M pa konn konbyen moun ki gen esperans nan Bondye. Men tèks la di nou, pa pèdi esperans ou. Paske l di, vous tous, sa vle di l pa fè esepsyon. Kèlkeswa moun ki te gen esperans. Li pa di mwen menm, li pa di direktè, li pa di frè Dikens, li pa di okenn madan direktè, li pa di pèsonn. Sèlman l di, vous tous qui espérez en L'éternel. Kisa l di pou nou fè kè a? Affermis votre cœur. Epi l di, fortifiez-vous. Fòtifye, tout moun konnen siyifi rejwi oubyen kè kontan, soyez à l'aise, m pa konnen jan w ta vle tradui l la. Sa se fòtifikasyon. Se youn nan bagay mwen menm ou menm, dèfwa nou dekouraje. Dèfwa nou santi kòmsi nou ta bay vag pou n al fè yon seri de bagay ki pa nan volonte de Dye. E poutan nou gen yon esperans san n pa konnen. E sa m ap di a, èske n ka pwouve l ankò nan Sòm 26, ou menm ki gen Bib nan men w? Sòm 26 vèsè premye. Ann al gade ki sa l di nan vèsè premye. Sòm 26 vèsè premye, si m ta li nan Bib Tobi a, Rends-moi justice, Seigneur, car ma conduite est intègre. Sa vle di si konduit ou pa nòmal, ou pa bezwen menm li vèsè sa. Ou pa bezwen menm pale de vèsè sa depi konduit ou pa entèg. Se sa l di, Et j'ai compté sur le Seigneur sans fléchir. E pa mwen ki di l non, rends-moi justice Seigneur, car ma conduite est intègre. Kòman konduit ou ye? Sa se yon kesyon ki ret an ou menm pou w reflechi. E non sèlman sa, l di l ap, li konte, li konte. Sou kiyès li konte? Sou moun ki gen konduit entèg. Se sa m t ap di talè a, difikilte, pwoblèm dèfwa w andire a, se paske relasyon w ak Bondye pa nòmal, li pa klè. Konduit ou pa entèg. La Dye moutre m ou dwe gen yon konduit entèg. Alò dèfwa moun nan di w l ap viv jan l vle. Alò dèfwa moun nan di w li fè sa l vle. Epoutan, tèks la di nou dwe entèg. Ki sa ki sinifye entèg? Entèg sa vle di yon moun ki kòrèk devan Bondye. Yon moun ki fòtifye, yon moun ki nòmal devan Dye. Sa, lòske w pale de entèg, si w ta di Jòb, malgre Jòb te nan tout sa l te ye, Jòb te entèg, Bib la di nou. Noye te entèg. Èske mwen menm avèk ou menm li pa posib pou nou entèg jodi a? Men dèfwa, se vre, e gen priyè se vre ou ka mande Bondye delivrans, men se pa tout priyè ki fikse sou delivrans. Gen de priyè, se pou relasyon ak Bondye, pou aranje l pou vin pi prè, paske gen moun ki ralanti de Dye. Ou konprann? Piske w ralanti de Dye, koulye a, ou bezwen pou w entèg. Sa vle di lè otrefwa Bondye te konn di l jwenn ou entèg, men koulye a l pa ka jwenn ou entèg ankò. Okontrè, koulye a l jwenn ou fè bak. Men nan kisa l di? Li di, ta fidélité est restée devant mes yeux, je me suis conduit selon ta vérité. Èske w nan verite vre? Èske w dakò verite? Fidelite, sa vle di gen anpil moun ki pèdi la fidelite de Dye. Fidelite, andedan fidelite, w ap jwenn grandè. Andedan fidelite, w ap jwenn lafwa. Tout sa yo ap sot anndan fidelite. Lòske on parle de grandè de Dye, yon bagay ou pa t atann ki al fè yon alyans avèk esperans. Ou espere l nan Bondye, se la fidelite de Dye, se la grandè de Dye ki pral manifeste pou sa ke ou nan nesesite a. Yon bagay ou pa t ka jwenn li, ki te nan ra pou ou, epi la grandè de Dye, la fidelite de Dye pral aji. Lè sa kisa w di? Ou di, waw, Bondye fidèl mesye. Se sa w pral di. Se sa fè mwen menm avèk ou menm, nou bezwen mete nou entèg. Li di ankò, Je suis comme un vase brisé. Je suis oublié des cœurs comme un mort. Gen kè Bondye bliye. Ha, e pa mwen ki di l non. Si yon moun mande m kote m jwenn moun nan, li nan Sòm 31 vèsè 13. Gen kè Bondye bliye. Se pa mwen ki di l non. Sòm 31 vèsè 13. Je suis oublié des cœurs comme un mort. Ou konn sa sa vle di yon mò? Yon mò se tankou yon moun ou bliye, yon moun ou pa nan afè avè l ankò. Li di gen kè, sa vle di moun ki egziste l ap pale. Gen moun l ap viv se vre, men Bondye bliye l. Gen moun k ap viv se vre, Bondye abandone l. Kè sa, li pa nan kondisyon pou l mache ak Bondye, se la li di li bliye l tankou yon mò. Wè, e pa mwen ki di l tankou mò, li enpòtan pou n make referans yo. Gen de grenn vèsè nan Bib la ou dwe soulinye l, ou dwe ankadre l. Ou konprann? Ou dwe ankadre l, ou dwe soulinye l. Éternel, je cherche en toi mon refuge, que jamais je ne sois confondu. Délivre-moi dans ta justice. Konbyen moun k ap di sa? Bondye delivre l nan jistis la. Epi incline vers moi ton oreille, hâte-toi de me secourir. Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse où je trouve mon salut. Twa bagay la. Premye bagay m ap soulinye, yon rocher protecteur. Dezyèm bagay la, yon fòtrès. Tout moun konn sa sa vle di yon fòterès. Antouka, si w pa vle di fòtrès, ou ka di richès, tout sa yo, yon seri de byen, ou jwenn fòtrès nan Bondye, ou jwenn pwoteksyon nan Bondye, li pale de yon woche pwoteksyon. E twazyèm bagay li di w, où je trouve mon salut, ou jwenn sali a. Ha! Mesye, bagay yo klè, li lè pou n fè levanjil la nan sans ke Dye mande l la. Se sa fè gen bagay nou pa ka jwenn fòtrès la, sa vle di richès la nan Bondye, pafwa se yon pa nou gen ak Bondye. Ou konprann, ou pa ka jwenn richès la. Paske byen yo se pou Bondye. Alò, m pa di yon moun pou materyalis, se pa sa m di. Men gen de fòtrès se pou ou yo ye. Gen de esperans, ou pa ka gen esperans lan nan dyab la, se nan Bondye yo ye. Paske menm lè w tande gen dèzòm k al pran pwen pou yo rich, pou yo milyonè, pou yo gen kòb, gen dèzòm Bondye ka ba yo mwayen. Gen dèzòm Bondye ka beni yo, Bondye ka ba yo kòb. Gen dèzòm Bondye ka ba yo yon bèl mak machin. Se pa nan dyab sèlman pou m ale pou m gen machin. Se pa nan dyab sèlman pou ale pou gen machin. Se pa nan dyab sèlman pou ale pou gen pitit. Se pa nan dyab sèlman pou ale pou ansent. Se pa nan dyab sèlman pou akouche byen. Men Bondye ka fè l, se yon fòterès. Fòterès sinifi richès, byen. Tout fòterès soti lakay Bondye. Èske ou menm ou santi Bondye se yon fòtrès pou ou? Moun Bondye se yon fòtrès pou ou, si w kwè sa, ou ka tape amèn anba live la. Se paske ou santi tout richès se lakay Bondye w ap pran l, se pa nan dyab w ap pran l. Si gen moun ki santi w konsa w mèt tape amèn anba live la. Alò, nan fason ke m di sa, se jis paske gen moun ki fin dekouraje, li kite yon moun ap ba l vye konsèy pou l al nan dyab pou l rich. Ou sonje otrefwa m te esplike yon bagay? Si se pa t ou konn se nou asanble m te esplike l. M te gen yon frè yo depòte Etazini, pandan yo depòte misye Etazini, misye vin Ayiti. Epi pandan misye kwaze avè m, epi nou te nan yon dyalòg. Nèg ap dyaloge, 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 pale, pale, pale. Premye bagay misye di m, misye di m li gen yon bèl teren. Teren an tèlman gwo l bèl. Misye te wè m t ap soti nan aktivite bay jèn legliz. Misye di m teren an se yon bèl teren. Misye di monchè ki sa w konnen de levanjil? Ki atitid oubyen ki aspè ke ou genyen? E m t ap bay misye esperyans mwen. M di monchè, nèg dirije, nèg preche, nèg fè yon seri de bagay. Epi misye di, monchè, èske w konnen nan twazan, ou ka yon jèn ti gason? Bon, alò, m te poze misye kesyon, kòman jèn ti gason an? M pa yon vye granmoun. M di m pa yon vye granmoun, nan ki sans ou di m jèn ti gason an? Paske m pa yon vye granmoun. M pa gen yon laj depase. M poko kite almanak. M poko menm rive nan bout almanak la. M poko, laj mwen poko menm rive nan bout almanak. Se sa m te di misye. E jiska mentnan pandan m ap pale avèk ou a, laj mwen poko menm rive nan bout almanak. E m poko kite almanak. Sa vle di m jèn timoun toujou. Men si m pran chemen Bondye, se la pou m ta jwenn anpil moun ankouraje m. Anpil jèn, ou pa wè kisa yo fè, se fimen yo fimen, dwòg, kokayin, marigwana, met yon bwa sigarèt nan bouch yo, fimen bòz, yo distrè, cheve trese, abandone. Ou pa wè se sa yo lage yo? Men a laj pa m nan, m se yon jèn timoun. M pa evade. A laj pa m nan, m nòmal. A laj pa m nan, m devan Bondye. A laj pa m nan, m sen e sof. Malgre gen anpil moun ki pa konprann levanjil la. Ebyen, misye te di, monchè, jèn ti gason, men nan ki sans? Jèn ti gason, monchè, m gon teren. M pa gen abilite de dirije, m pa gen abilite de preche. Men m ka la kòm yon fondatè, monchè, m ap envesti. Envesti n ap envesti, epi n ap konstwi yon legliz. N ap bati yon legliz, monchè, se ou k ap dirije legliz la. Men mwen, m ap fondatè. Men monchè, pou legliz la avanse, bon, misye te fè konparezon avèk yon legliz Pòtoprens, m pa bezwen konpare, m pa bezwen presize non legliz ke misye te di a. Misye di nan de twa zan, w ap wè w prèske ranpli moun konsa. Nou pral yon kote. Misye di, nou pral yon kote. M mande l ki kote. Li di, monchè, se si w pran desizyon pou w ale, nou pral kote a. M konn ki bò. Nou pral yon kote, e se mwen k pral avè w nan twazan. W ap wè legliz la kòman l ap devni. Misye di tè a la, li p ap fè anyen. M te di monchè, chaj sa twò lou pou mwen, m gon chaj dèyè a m pote. M pa ka pot de chaj an sèl kou. M pote yon chaj ki dèyè a lou, epi chaj ke m pote a, se nan yon chemen jennen yo ban m pou m mache avè l. Chaj pa w la m trape se nan yon chemen ki laj ou ban m pou m pase avè l. Misye di, monchè, w ap gen plizyè machin, w ap gen sesi sela, paske w pral gen kòb. Yon moman, de twa mil konbyen moun ap reyini, epi yon moman la, w ap konstwi bèl mezon, bèl kay. Bon, m te di, monchè, desizyon sa a, m pa ka pran l. Men ou konnen, chak lè nèg sa a rankontre m, misye fè m, misye ban m lèdmi. Nou konn rankontre pafwa. Misye ban m lèdmi, misye pa gen salitasyon avè m, dèske m pa t asèpte sa l te di m nan. Yon nèg pa ka fè chemen dyab pou m fè l. Se tankou se chemen dyab pou m ta fè pou m ta genyen. Si se sa ta dyab la sèlman m konnen k ka bay, pito m ret jan m ye a. Si se ta dyab sèlman m konnen k ka bay moun lajan, ki ka bay moun yon sak diri pou manje, pito m ret jan m ye a. Pito m pa ka achte menm yon gode diri, epi nanm mwen sove. Men se youn nan rezon, m pa konn si dirèk la a rive, men se youn nan rezon ki fè m pa dakò pou m vann levanjil mwen an. Se youn nan rezon m pa t asèpte pou m fè yon bagay konsa. Se youn nan rezon m pa t dakò pou m fè alyans sa a. Men konbyen moun ki devye, ki fè vye bagay sa a, ki asosye avèk yon moun? Men konbyen nan nou ki detounen? Konbyen nan nou ki fè bak? E mwen menm m te jwenn yon dezyèm bagay ankò. M pa gen foli, m pa gen grandè sa. Dezyèm bagay ke m te jwenn ankò, m te jwenn yon soudirektè, soudirektè lapolis, soudirektè lapolis, youn nan soudirektè lapolis yo. Sa vle di ki vin aprè direktè lapolis la. E pandan m te lakay misye, epi misye fè m kado 300 dola. Lè misye fin fè m kado 300 dola, m t ap al nan misyon, misye di m men kontribisyon pa m ba w pou al nan misyon an. E pandan m ap di w sa, m gen pou m fè misyon tou la a, nan jou k ap vin la yo. M gen pou m nan yon peryòd de misyon. Paske Bondye revele m pandan 4 fwa, m tou di sa sou lèzond, m gen pou m al nan misyon. Bondye revele m pandan 4 fwa pou m al fè misyon sa yo. E bon, e m pa vle pran kout frèt devan Bondye, yon sèvitè ki vin lakay mwen yè k ap esplike m kòman dan l rache poutèt pou l al fè yon misyon l pa ale, pou l al fè travay Bondye a. E alò, youn nan bagay ke sou-direktè polis la te di m, misye ap kondwi pou minis la aktyèlman. Misye ap kondwi pou minis, sa vle di pou youn nan minis yo, m pa konn ki minis li ye. Men misye toujou atache avè m, wi, toujou byen avè m, alèz avè m. Se youn nan nèg ki renmen tande m. Se youn nan nèg, malgre misye advantis, misye di monchè, bagay k ap degaje nan advantis avèk sa w ap degaje yo, monchè, se de bagay diferan. Misye di m pi renmen tande w paske ou menm se yon lekòl ou fè. Se kòmsi se yon lekòl m wè lè w preche, monchè, se kòmsi yon nèg, monchè, ou pa bezwen al nan teyoloji pou w aprann nan men frè Kesnè. Yon sou-direktè lapolis k ap di sa, wi. Yon nèg k ap kondwi pou minis, wi, k ap di sa, wi. Nèg m pa ta, m pa ta, nèg m ta di ki mache nan machin vit pa fime. Se sèl sèl ti nèg sa wè m nan wout pou l desann vit machin nan. Si l pa twò okipe, l ap ban m, l ap pran m l al avè m. Enben, reyèlman pandan misye chita, misye di, monchè, li enpòtan monchè pou m ta fè yon bagay pou ou. M mande misye ki bagay ki ta ankò. Pandan m te sot nan yon pakou, epi misye esplike m, misye di, monchè, m pral, m te vle kòmanse yon legliz avè w. Monchè, mwen se kesyon lapolis m ap regle, kesyon chèf, men monchè, m t ap ba w dirije legliz la, m t ap al anfèmye kay la. M ap anfèmye kay la, e monchè, men se te de chanm, m pa konnen kòman n ap fè l, m ap anfèmye de chanm kay, m ap peye l nan fon m tout bagay, epi m ap peye w chak mwa. Chak mwa m ap peye w. Sou direktè lapolis la k ap di m sa. M ap peye w chak mwa mwen menm, epi pou legliz la avanse, lè nou vin gen yon, kòmanse gen moun, kòmanse gen moun, nou pral achte yon tè, epi moun nan legliz la. M di direktè lapolis la, m regrèt sa pou ou. M regrèt sa pou ou. I am sorry for you. Se sa m te di l. Ou menm ki pale anglè, m repete sa an anglè, I am sorry for you. Se sa m te oblije di misye. Sa vle di m regrèt sa pou li. O nan ki sans, frè Kesner? Enben, sans ke m di l, mwen m pa gen manda sa a nan men m. Se pa manda pa m ke l ye. E fòm ou di a tou, se pa Bondye k rele w. M pa derespekte w, direktè lapolis. M pa manke w dega, direktè lapolis. Men, ban m al avè w nan Labib. Enben, li di, fè m wè referans sa w ap di a non. M di, èske w gen Bib? Èske w gen yon ide vrèman de levanjil? Èske w konn levanjil vre? Monchè, m konn tande levanjil nan radyo, se nan advantis madanm mwen trennen m l al avè m, men m pa menm renmen l, paske pa gen anyen serye de pwè ki degaje, dèfwa m pa menm ale. Bon, enben m di m pral nan referans avè w. M montre l referans lan, referans lan, m di fò gen apèl pou fè sa w ap fè a. Fò gen apèl, se pa konsa yon nèg rete w fè legliz. Fò gen apèl. M di si w ap rete nan chèf la, rete ladan. Li di monchè, bon, antouka priye pou mwen, M gen pou m al fè yon demand viza, bagay, sesi, sela. Misye te gen yon maladi, epi m pase m priye a misye. M priye avè l, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye, m priye a misye. Madanm misye advantis, tout renmen tande m lè m ap priye. Madanm nan etanke advantis wi, li konn rele m pou m vin priye nan kay la. Li konn nan jou saba, yo pral fèmen saba, yo rele m vin priye avè yo, m chita avèk fanmi an, pitit, madanm, m ap priye a tout. Epi lè m fini, bon, anfen, e sèvitè yo prèske ta pote m. Epi reyèlman, epi priye avèk nèg, priye avèk nèg, nèg te gon maladi, misye rele m nan telefòn, li di, sèvitè, frè Kesnè, m pa santi maladi a m te gen kwa non depi lè w fin priye a wi. E m pase m bay misye yon dezyèm priyè ankò. E ki dezyèm priyè ke l te ye? Misye di priye sou demand viza a pou mwen m pral fè a. Misye di ki demand? Li di monchè gen anpil moun ki gen foli al mande viza. E mwen menm se pa yon foli m genyen non frè Kesnè. Mwen menm m konnen si gon tan devan Bondye gon jou. Li di menm ou menm frè Kesnè se jou pa w la k poko rive. Alò Bondye wè w ap mache preche nan tout kote an Ayiti. Ou gon jou. On polisye kap di sa, pran nòt ou menm ki levanjil ki fou wi. Ou menm kap plede priye sans sans devan Bondye ou pa konn sa wap di yo. Li di men finalman ou gen li di si se jou pam nan Bondye ap fèl pou mwen, men si se pa jou pam nan. E lèm te fè priyè a m fèl selon jan misye pale a, m di si tout fwa se jou pa kòmandan an Senyè, li pral fè demand lan. Yo bal paspò a, li pral fè demand lan se poul jwenn li. Ebyen vrèman vre m priye, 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 m priye. E dans un premier temps, madanm misye t ale, li pa t jwenn viza. E misye menm, madanm nan ta prèske dekouraje pou misye pa ale. E dezyèm bagay ki parèt, misye ale. Misye ale devan konsil. Lè misye rive devan konsil la, konsil la di misye kalifye. Misye rele m. Misye di priyè a, gras, priyè a moute, gras la desann wi. Gras la moute desann wi frè Kesnel, men wè se jou a ki rive. E dezyèm bagay ankò, m pa konnen si direktè a prè, si tout fwa direktè a prè l ka entè e li ka pale. E dezyèm bagay ankò, m te gen yon pastè m te avè l, misye t ap di m ede l priye pou menm bagay sa. Priye paske l di si se volonte Bondye pa gen pwoblèm. Men Bondye vin revele pastè a. Bondye di pastè a m poko bezwen w pou vwayaje. Se sa Bondye te di pastè a. Kounye a li di e madanm nan, li mande Bondye e madanm nan. Bondye pa bay misye okenn repons. Bondye fè silans a misye. Epi pandan se tan yo te gen yon aktivite de biznis y ap fè, y ap fè, y ap fè. Bon, sa gen yon bon ti tan pandan m ap di w sa. Epi m pase m priye a pastè a. Pase m priye, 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 m priye avèk pastè a. Nèg priye avè l, nèg ale. Nèg ale, nèg ale. Yon fwa pastè a di, frè Kesnè, m bezwen w. E li chita, li esplike m. Li di, monchè, lè w fin priye a, gen yon moun ki di m konsa tou, ou mèt fè madanm nan al mande viza a. Konsa moun nan di l. Epi vrèman vre, madanm nan ale devan konsil, li kalifye. Menm pastè a etone. Pastè a di, m p ap kraze kò m pou anyen. Si Bondye gen nan volonte l pou l fè yon bagay, l ap fè l pou mwen. Epi pastè a rele m, li di, ou ka pase bò kote m, frè Kesnè? M di, pa gen pwoblèm, m ap jis pase. Bon, m panse misye pral pase pou l fè yon ti dyalòg avèk mwen, bagay sa yo. Epi m jis pase, lè m pase m wè misye pran yon anvlòp, misye lonje m yon anvlòp. Misye di avèk anpil eskiz, m te gentan fè anvlòp sa sou non w. M gen yon kay m t ap fè, m poko fin kay la. Ou wè m t ap al achte yon seri de bagay avèk kay la, m di madanm nan sa, m di kòb sa e frè Kesnè m ap bay li. Tande, pran nòt byen, ou menm ki di, ou menm ki chich, ou menm ki pa konprann jan pou fè levanjil la, e sa fè gen gras ou pap ka jwenn, ou twò di, ou twò peng, e sa fè depi lè w al devan konsila, w al nan imigrasyon, anyen pa ka mache, paske ou pa konn kòman pou konprann travay de Dye. Paske fò pataje, fò m pataje temwayaj la. Lè finalman, lè misye di anvlòp la, mon frè Kesnel, men sa m ta pral fè avè l, men sa m ta pral fè avè l, m di madanm nan fò nou ba ou l. Paske m te gentan di sa, ide a t ap balanse se ou m te di, m pa ka vire l. Epi li di, wa avèk anpil eskiz, se pa sa m ta ba w non frè Kesnè. Chapo ba wi. Li di, w ap eskize m tanpri souple, eskize m, epi eskize madanm ou pou mwen tou. Bon, lè m al dechire anvlòp la, 1000 dola. Bon, 1000 dola, pou pastè a lè sa a, nan epòk la, pran sans byen sa m ap di a, nan epòk la, pou pastè a se yon ti bagay li ban mwen, men pou mwen se yon gwo bagay. Paske anpil fwa, se pa sèlman yon 1000 dola ameriken pou moun ba w pou santi w alèz. Yon moun ka ba w 1000 dola peyi tou w alèz. Moun nan gen dwa ba w 1000 dola ameriken, pa gen gras ladan, epi 1000 dola peyi moun nan ba w a tout kè, epi se yon bagay moun nan te fè sou non w, epi li gen gras. Piske m t ap tande sa nan yon mesaj evanjelis Taylor, li t ap di se kèk fwa nou pa ka jwenn gras e nou prè pou n kontribye nan travay mond lan. M t ap tande sa nan yon mesaj li. Li di kòman ou ta konprann yon travay ap fè de Dye epi pa gen yon moun ki kontribye. Ou yo, frè Taylor t ap di sa, yo priye avè w te malad, Bondye opere w nan dòmi. ou ta pral bay kòb la operasyon. Konte konbyen kòb ou ta pral bay. Poukisa w pa vin bay li legliz la? Poukisa w pa vin bay frè a? Poukisa w pa bay sè a moun ki nan nesesite la? Etandike w ta pral bay li. Ebyen, lè sa a maladi ap tounen sou w ankò. Paske ou pa konprann travay de Dye e kòman sa ye. Sa vle di ou bezwen konprann lè n ap pale de esperans de entèg, entèg la se nan tout sans. Onèt nan travay de Dye. Se pou onèt nan travay de Dye. Frè Kesner, hein? Frè Kes. Bon, e sa rive, wi, sa rive ke e kòl la dekonekte, men Dieu merci ou retounen e kòm mwen te diw ke m pral anba fil la la avèk fyète, hein? Wi. M pral deplase m al anba fil la. Men avan m ale, m te vle pran letan, m ap tande w pandan m nan machin nan, hein. Mwen te vle pran letan pou m te kapab salye d'une façon spéciale. Saluer d'une façon spéciale la sœur Fabiola Basile. La sœur Fabiola Basile. M a gentan pale avè w frè Kes. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M salye sè Fabiola Basile e m salye l avèk tout kè mwen. E m salye le pti Dave, Marie Fabiola Paulinis, e nou salye osi e san oubliye la sè Nerlande Aimable. Amen, amen, sèvant de Dieu. Wi. Antouka, Menm lòske frè Kesner ta fin fè priyè a, refleksyon an, kontinye ede m priye pou ministè mwen, kontinye ede m priye paske dezi mwen se pou m sèvi Bondye, travay la anpil, e pa gade sou mwen, pa gade sou frè Kesner. Pèsòn. E kòm mwen di, si w vini nan levanjil la pou regle afè pa w, Si w vin nan levanjil la omwen ou vin chèche benediksyon sèlman ou pa aksepte pataje benediksyon an, sa di ke lesyèl ap wè atravè benediksyon ke l ba ou a, ou pa fè yon lòt moun viv de li, ou pa mete l o sèvis de legliz, sa vin pèmèt ke lòt benediksyon vin bloke. Gerizon move swa tit la hein. Antouka rete nan 2 pla men papa Bondye frè Kesner ou mèt kontinye priyè a e Mèsi Dieu. Mwen menm mwen deplase m al anba fil sof ke m konnen hein sof ke m konnen gon sitwayen jodi a ki pa al anba fil salye moun yo nan 2 segond papa fè sa vit. Ale non frè m. Ale ale ou mèt ale. N ap salye tout moun. M pa tande w non. Ale. Ale ale. N ap. Oh se nan 3 w ye ok. Ale ale salye moun yo. Hello. Ok n ap salye tout moun. E n ap di bonswa a tout moun ki anba live lan. Nou la, nou pral anba fil. Make sure mwen pral anba fil la la. Men mikwo pa m nan, m ap fèmen pa w la la, m tou montre moun yo sa, m fèmen pa w la. Frè Kesner. Sèvitè de Dye. M bay misye mikwo pa m nan pou l kapab pale, pou l fè entèraksyon. E pou l Gwo bagay wi. M bay misye mikwo pa m nan mwen menm. Pou l vin pale chè sòl. Piga l panse, lè w ba li la, piga l panse pou l pran l pou l mete l nan pòch li non. Enben yo mèt kontinye Duckens la avè w avèk moun yo e li pral kontinye show a epi mwen menm m kòm ap fin travay nan 11 è di swa e ou konn bagay yo. Byen ta. Bondye fè gras men si n pa fè li wap rele nou nan non konprann. Enben kontinye fè refleksyon moun yo epi mwen menm map beni pandan m nan machin nan priye mwen. Dakò direktè mèsi anpil. Alright ou mèt kontinye. Wi, enben, n ap kontinye avèk konvèsasyon an. E nan Sòm 32, yon vèsè ki m renmen anpil. Tout sèvant, tout sèvitè de Dye mèt make vèsè sa a, Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Li di, benediksyon pou moun Bondye pa gade sou erè l te fè a. Ah mesye, konbyen sèvant de Dye k ap koute bagay sa a? Konbyen sèvitè k ap koute bagay sa a? Li la ankò, li di, Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute. pa linikite. Inikite, ou konn sa sa vle di? S on peche depi nan zansèt ou, depi nan paran w, depi nan manman w, depi nan pè w. Et dans l'esprit duquel il n'y a point de faute. Nan lespri l, Bondye konnen l pa gen okenn fot, okenn anyen, okenn erè, okenn vye bagay, okenn mit. Okenn mit. Okenn mit. Se sa m ta renmen w konprann. E konbyen moun ki kwè la, ki kwè nan ere sa? Si m ta vle di l an kreyòl, n ap di benediksyon oubyen kontantman. Ou la, an kreyòl, li di ere, wi, ere. Sa vle di ou mèt kontan, ou mèt beni. Paske Letènèl pa menm, malgre se vre ou te peche, oubyen ou te fè yon ti bagay kont la volonte de Dye, men Bondye, se kòmsi m ta di w pase trè sou li. Ou konprann kote m ye avè w la wi. Gen bagay ou te fè, se nan tan inyorans. Li pase trè sou li. Li pa mize sou li. Se sa l vle di w la. Li pa mize sou li. Pa egzanp, ou al nan yon jijman. Jij la li menm sa l fè? Lè w vin jije, jij la li menm, li pran sa an konsiderasyon si w la pou kondane. Tout tan l pa kondane w, li p ap alèz, men se pa Dye. E pa sa Bondye di. Bondye li menm, se kòmsi li fè kòmsi li pa wè sa w fè a. Li vag li. Se nan relasyon sa w bezwen pou w ye ak Bondye a wi. Kòm se Bib fransè a ki nan men m, m gen de Bib devan m, tou le de se fransè, m gen Tobi a, m gen Louis Segond an. Se tou de ki ouvri devan m la a pou m pale ansanm avèk ou. E m ap wè yon bagay ankò ke l di nan Sòm 30. Nan Sòm 30, m renmen bagay sa a ke Letènèl di. Kisa l di nan Sòm 30? Li di nan vèsè 12 la, Et tu as changé mes lamentations en allégresse. Woy, mesye! Et tu as délié mon sac et tu m'as ceint de joie. Men konbyen moun ki pèdi jwa Bondye? Konbyen moun ki nan lamantasyon la Bondye pral chanje l an alegrès? Èske ou ka, èske ou ka, èske ou ka sinifi jwa e alegrès? Se, ou wè tèks la pale w de jwa, li pale w de alegrès. Yo pa vle di menm bagay. M pral defini yo pou ou met sa nan tèt ou. Lè li pale w de alegrès, li pale w de jwa. Yo pa vle di menm bagay. Jwa e alegrès. M pral fè diferans lan la pou oditè, oditris. Lòske w wè jwa e alegrès, alegrès la pi fò ke jwa toujou. Gen moun ki ka nan jwa, men gen moun ki nan alegrès. Gen moun ki jwi yon gras pase yon lòt. Gen moun ki jwi yon benediksyon plis pase yon lòt. Gen moun ki nan jwa, men gen moun ki nan alegrès. Mwen menm se nan alegrès m ye mwen menm. Nan benediksyon lakay Bondye, m pa nan jwa. M kite jwa a dèyè. Nan alegrès ke m ye. Jwa sinifi se yon bagay k ap debòde, yon bagay tout lari a ka benefisye l, yon bagay tout moun gen bezwen l. Se sa k sinifi alegrès. Men jwa se yon bagay pou ou menm sèl. Se yon bagay pou ou menm, pou ou menm sèl. Bon, menm pou madanm ou l pa ye. Menm pou pitit ou l pa ye. Se yon bagay pou ou menm sèl, kè w kontan. M pral di w yon bagay ki klè. Lè w jwenn yon bagay kè w kontan, ou an jwa. Sa vle di ou ri, ou ri, wi. Men lè w nan alegrès, ou vin tankou yon moun fou. Ou vin tankou yon moun tèt pa dwat. Ou vin tankou yon moun ki pa gen sans. Ou tankou yon moun ki evade, poutan se alegrès la k ap mennen w. Ou ka nan lari a, ou tonbe di beni swa Letènèl. Yon machin ki ta pral kraze w, Bondye epanye w. Ou rele byen fò, sa se alegrès. Se pou fè diferans ant alegrès e jwa. M tou fè l pou ou pou w konprann. Gen moun ki nan jwa, men gen moun ki nan alegrès. Men gen moun, sa k fè l nan alegrès, se daprè Bondye wè l ka jere jwa a, Bondye depase jwa avè l, Bondye mete l nan alegrès koulye a. Men konbyen moun ki nan alegrès la? Se menm jan alelouya, alelouya sinifi viktwa. Sa fè w pa di alelouya san bezwen. Ou pa di alelouya nenpòt ki jan. Alelouya sinifi viktwa. Palme de viktwa. Ranpli de viktwa. Asosye de viktwa. Sa sinifi alelouya. Enben, se youn nan bagay m konprann Bondye ap pale avèk dè sèvitè nan Sòm 29, li di nan vèsè 7 la, La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches. Èske nou konn sa sa vle di bich? Bich sinifi fi wi. Bich se kòmsi ou gen madanm ou ka di ma biche. Èske gen yon moun ki ba w madanm li la? Bon, tankou mwen menm m ba w madanm mwen ma biche. Ou menm ki ba w madanm ou di ma biche. Di ma biche, fè vit di sa. Di ma biche. Ou wè sa l di? La voix de l'Éternel, sa se lapawòl wi. La voix de l'Éternel fè, li fè bich la anfante. Konbyen moun ki ba w bich li la? Konbyen moun ki ba w bich li la? Gade, si w pa ba w bich la, si w gen aksè a yon kout fòn, yon kout telefòn, yon kout sèlfòn, m pa konnen, ba yon ti kout tèks, di ma bich. Lè l mande w kote w jwenn mo sa a, di se nan pwodij ou aprann li. Misye nan radyo aprann mabich. A, a, la, ou konn Laval di sa, Laval di koulye a bon, pa, cheri, pa mwen, ou rele m yon lòt fason, ou di m mabich. Ou konprann? Lè w di mabich la, li gen dwa pa konprann. Gen moun ki konprann. Men konsa gen moun nan ki gen dwa pa konprann, li ka konprann se manman bèf ou di l. Ou konprann? Se pa manman bèf. Se pou di mabich la sinifi ma femme, sa di yon fanm serye, yon fanm onèt, yon fanm ki nòmal, se pa manman bèf sa vle di. Ou konprann? Moun nan gen dwa pa konprann, li ka di, apa w di manman bèf? Paske ou pa t konn di l li. Men pouvi ke koulye a, ou bay sinifikasyon, ou di mabich. Ou konprann? Tankou si direktè a gen aksè, direktè a fè yon ti di madanm ou, di mabich, kote w ye la pou l tande. Ba l yon ti tèks, di mabich, kòman w ye? Ou konprann sa l di? Li di, la voix de l'Éternel fait enfanter mabich. L ap pale avè w, wi. Li fè l, tout moun konn sa sa vle di, anfante, anfante. Sa vle di yon moun ki pa t ka fè pitit, vwa Bondye sèlman ki gwonde, li fè l anfante, vwa Bondye sèlman ki pale, li fè tranbleman de tè fèt, vwa Bondye sèlman ki pale, li fè jayi flam de fè anndan w pou brize tout chenn peche, tout vye bagay. Sa vle di, se aksè sa a, ou pral gen aksè pou kenbe ti pitit la. Men m konnen gen ou menm, nan lafoli, ou ka renmen pitit la pase mari a. Men pandan w pral renmen pitit la pase mari a, m ap di w yon bagay, pa bliye nan senti li te soti. Pa bliye se pa Lesentespri w te fè l. Se pa Sentespri ki te fè w kòmsi jan Mari te ansent lan, se pa konsa w ansent. Se nan o milye de mari w ke sa k te soti a soti pou l fè w gen pitit la. Ou pa ka pi renmen pitit la ke mari a. Ou pa ka bay pitit la plis valè pase l. Paske se antre ou menm ki pwodui l. Antre ou menm ki fè l. Antre ou menm ki fè aksyon sa. Se menm jan m ta pran ansanm avèk ou, lè yo di pwodiksyon, lè yo di pwodui, lè chak sezon, chak bagay, pye mango sa li a, lè l rive nan dat li, li pwodui. Li tann lè l. Sa fè ou menm ou bezwen tann lè w tou pou donnen. Mwen menm ou menm nou bezwen tann lè nou pou nou donnen. Se sa mwen menm avèk ou menm n ap tann. Sa vle di ou gen aksè di bich ou a, di bich ou a pa konprann pitit Bondye pral fè l genyen an pou l konprann pou l ba l plis valè pa pase w. E dèfwa li konn pran pitit li, li mete sou li, li ankouraje, li di zafè nèg la pa konn anyen bagay. Non, pa fè konsa. Li pa konn anyen de nèg la, li pa ba l regle anyen pou li. Men m pa bliye m di w likid la, se nan mesye a l soti. Se pa ou ki te fè l. Si w te ka fè l pou kò w, ou t ap ret pou kò w. Si w te ka pwodui likid la pou kò w, ou t ap fè l. Si w te konnen kòmsi, kòman m ta di sa? Si w te konnen kòmsi jan w al achte chanpou, jan w al achte pafen, se te konsa w te panse w t ap fè l, ou t ap fè l. Ou pa t ap bezwen kòt. Men piske w bezwen kòt, se pou bay kòt la valè. Se pou trete kòt la. Pa egzanp, si w achte yon soulye, èske w p ap pwoteje soulye a? Si w achte yon rad, èske w p ap lave rad la? Lè rad la sal, w ap lave l. Men poukisa tou mari a w ap maltrete l? Poukisa mari a tou w ap derespekte l? Poukisa mari a tou w ap di l vye betiz? E ou konnen lè w al nan magazen, w achte plizyè rad, ou ba yo valè. Ou lave yo, ou pran swen yo, pote yo nan deyay. Ou p ap mete l sal sou ou. Men dèfwa gen kèk fi konn ap mache a mari l, li wont pou l di se mari l. Li wont pou l mache avè l. Men, pa t gen anyen ki te voye w al marye. Je w pa t pete. Ou pa t avèg. Ou pa t egare. Ou te gen bon sans ou sou ou. Depitan ou konnen ou pa t vle moun nan, epi ou pa t reponn li. Ou konnen ou pa t dakò l, se pou ou pa t reponn li. Men ou pa ka rive nan sosyete, kounye a paske ou devan moun ou nan sosyete, ou wont di se mari w. Ou konprann? Ou wont di se mari w. Sa vle di se youn nan bagay mwen avèk ou menm nou bezwen aranje si nou vle fè levanjil la pou nou rebat domino a, rebwase domino a. Tout tan se pa doub 6 ki pou ap mouri nan men w. Gen moun doub 6 mouri nan men l twòp. Doub 6 pa ka ap mouri nan men w tout tan. Yon lè se pou frape 2 kabès. Alò lè m di sa, m ap pale dans le niveau spirituel. Yon lè se pou bagay yo byen mache, se la m ye avè w. Se pou bagay yo byen mache, li pa ka tout tan ap mal mache san rete, san rete, san rete. Men fò n aranje pou n konprann nesesite mari a pou trete l kòm moun. Ou konprann? Madanm nan pou trete l kòm moun. Mari a pa yon bèt, mari a pa yon zannimo. Mari a pa yon zannimo. E mari a gen san tou. M ka konprann se vre dèfwa ou fatige se vre men dèfwa ou fatige men dèfwa tou fò w fè yon aranjman pou konnen nou te marye tou pou fè aranjman pou aranje bagay yo e pa ka tout tan pou w ap peye bay mari a ou fatige ou fatige ou fatige on lè on lè se pou w antre nan douch la pran yon ti ben lè ou fin benyen fatig la pran yon ti pase tou piti li gen dwa repran w. Yon lè se pou fin antre, ou fin antre, paske si tout tan ou fatige, ou fatige, ou fatige, ou fatige 100 rete, enben wap fè viw fatige. Enben yon lè se pou antre totalman nan douch la, fè yon ti beny, mete yon ti dlo sou ou, byen seche kò a, nòmalman, epi fin seche kò a, epi sa w konnen w konnen an, jodi a cheri m pa fatige. Jodi a m pa gen fatig. Jodi a m voye fatig ale. E menm menm si gen fatig, aprè aprè nou fin fè sa nou fin fè ap gen fatig. Men koulye a pa gen fatig. Se marye w marye. Sispann fè vye bagay. Se marye w marye. Sispann voye mari w al chèche lòt. Se marye w marye. Sispann voye mari a deyò. Se yon san l ye. Li gon san l marye avè w, li pa li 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 bon, m pap menm di bèt paske menm bèt la konn konn konnen pou l pran bèt parèy li. Oh oh, sa m ap di a fò l klè wi. Bèt la konnen lè l, sa m pral di a se yon bagay ki tèlman fò, m konn ap swiv, m pa konn si gen kèk moun konn ap swiv sa m ap swiv la. Kisa m konn ap swiv? Kèk ti manman chyen, eskize si m di mo a, e bon kòm se yon mo ki ekri l ye, lè chyen an li menm li rive yon nivo, li konnen l gen san. Lè l konnen l gen san, li rive yon peryòd. Ki peryòd sa ye? Peryòd sa, li gen yon kwasans, yon bagay ke l vle fè pase. E lè l vle fè pase bagay sa, tout tan l pa jwenn chyen parèy li a, li p ap pase l non. Se pou l al nan zòn li pa t dwe ateri wi. Aa! L al nan zòn ke l pa li pa konnen. Li pito al lwen. Ou konprann? Li pito al lwen, li pito al lwen, se jwenn pou l jwenn li. Lè l jwenn li, epi lè sa fin pase, ok, sa fini. Se menm jan tou, mari a, l ap dòmi avè w, se vre, tout tan w fatige, w fatige. Men l gon san. Li gon san k ap monte desann. Ou pa yon sè pou li. Se marye l marye. Ou pa ka tout tan sèlman ap abiye devan l, epi li sèlman ap gade w la. Men finalman, mezanmi, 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 fò, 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 fò ba l yon ti siwo. Fò ba l yon ti siwo pou l bwè tou. Tout tan ou pa ka avanse, se bay anmè pou w ap ba li. Ba l yon ti siwo, fè kè l kontan tou. Fè, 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 fè l di mèsi Seyè, fè l di mèsi Jezi. M pa konn si se te pandan likid la pral bay pou Seyè. Men fè l di mèsi Senyè tout tan ou pa ka, ou pa ka se nan joure e nan tiye pit, m fatige, m te nan travay, m te nan sesi, m te nan sela. Li konnen w te fatige, men li menm tou l konnen l gon san k ap sikile, li konnen l gon peryòd, yon bagay, fò l fè l pase. Se yon bagay li ye. Depi l fin pase, enben, oke, oke, sa ap fini. Alò, se sa pou m drese fwaye yo, se sa k kraze anpil fwaye tou, dèfwa, e sa kraze fwaye, sa kraze fwaye. Nou bezwen reyaranje yo, menm si, etanke, kòman w ta konprann etanke ou se yon madan pastè, se vre, men etanke madan pastè, tout tan w nèt, pastè a pa ka fè yon ti jwenn li. Tout tan w mezire nèt, menm mari a pa ka jwenn li. Men, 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 alò m pa di sa pou ankouraje vagabon fè salte non. Men gen kèk fwa tou, ou koz, koz moun nan fè aksyon sou yon moun li pa t dwe pou fè. Paske fòk gon ti tan pou moun nan, fòk gon ti tan, fòk gon ti tan tou piti. M pa di anpil. Nan 100 pousan tan w lan, bon menm mete l 20 pousan. Menm 20 pousan bay mari a. Pou wè si fwaye a pap drese. M kite 80 pousan dèyè. Met 20 pousan devan, epi pou wè si fwaye a pap ranje. M pa ale pi lwen, 20 pousan m di, m pa menm mete l mwatye. Pou wè si bagay yo pap aranje. Paske gen de esperans mwen pèdi, gen de bagay nou pèdi nan Bondye, se jan mwen menm avèk ou a n ap aji a. Se sa k koz e sa, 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 sa pèdi. Sa vle di se, se youn nan bagay, moun nan pa yon zanj, moun nan pa yon espri, moun nan gen san, nou marye. Nou marye, e nou marye, sa ladan tou. Alò, m pa di marye a se sèlman lòt ti aranjman, men sa w konnen w konnen an ladan tou, li se yon eleman tou. Li se yon eleman, e menm tèlman l ladan, li pwodui, li bay pitit. Li bay bebe, li bay gwo pitit, gwo pitit gason, gwo pitit fi, bèl ti pitit fi ou, bèl ti fiyèt ou, bèl ti gason, bo ti gason. Nòmalman, li pwodui, li pwodui. Sa vle di, wè, li enpòtan pou sa fèt. Li enpòtan pou sa fèt. Ou konprann? Li enpòtan pou sa vrèman fèt. Sa vle di, an nou aranje bagay yo, mezanmi. An nou fè bagay yo nan sans ke Bondye mande l la. An nou fè sans ke Bondye mande l. Si tèks la montre m, li di la voix de l'Éternel fait enfanter la ma biche. Si, si gen anfante, gen kwazman, mezanmi. Si gen kwazman, gen anfante. Men pa egzanp, on moun ki di l bezwen yon pitit fi. Men ou bezwen yon pitit fi, se nan redi pou moun nan jwenn ti bagay la. Se nan redi pou moun nan jwenn ti siwo a. Se nan redi pou moun nan jwenn ti, kòman, kòman m ta di sa, ti manje a. Se nan redi pou moun nan jwenn ti gato a. Se nan redi, se nan difikilte, e tandike ou di w bezwen yon bebe. Se nan tèt chaje anpil tire pit gato myèl sa a. Se yon gato l ye. Men tantou gen dwa pa konn valè l. Etanke fi, ou gen dwa pa ba l valè. Men se yon gato l ye. Paske li sere twò lwen. Si yon moun ta gen aksè avè l, se yon gato l ye. Li pa gen aksè a plizyè moun, sa yon sèl moun. E l sere l lwen, li tèlman sere lwen, plizyè bagay sere l. Yon moun pa ka vin ladan san se pa ou. Yon moun pa ka vin ladan san se pa mari w. Yon moun pa ka vin ladan san pa gon kwazman. Sa vle di se ou k pou bay mari a, menm mari a wi, se ou k pou ba l aksè. Se yon gato l ye. Sa vle di, lè moun nan ap manje gato a, pou l santi gato a gou, krip, krip, krip nan bouch li pou l nòmal. Ann fè bagay yo klè mezanmi, pa di w se dam misyonè epi ou pa fè sa. Pa di w se oh m nan misyon, oh m pral nan misyon nan semèn nan, m pa ka fè nan anyen nan, non. Aranje w, aranje w. Si dèfen grann mwen te la l t ap di pran pye ban, pran pye ban, pran pye ban. Kisa sa vle di pye ban? Lè dèfen grann mwen konnen gon moun ki gon mari l pa vle kouche avè l, grann m di dèfen grann mwen di pran pye ban, pye ban. Sa vle di ou pa itil anyen sa vle di. Ou pa regle anyen ki serye. E dèfen grann mwen t ap di yon bagay ki klè, e m sonje l te di sa pou mwen tou, men petèt li pa t konnen. Li pa t konnen si Bondye t ap prepare m, m pa t vle fè nenpòt vye bagay. Kisa l te di? Lè l twouve nan laj ke m poko ka gen fi marye, grann m rele manman m chita, li di sanble se kèk piman bouk pou nou fè pou Kesnè, pou nou fè l cho. Ou konprann sa l te di a wi? Sa vle di piman se yon bagay ki fè moun cho. Sanble se piman pou yo ban mwen pou yo fè m cho pou m ka gen fi. Men m pa t vle kouri fè nenpòt tenten, kouri fè nenpòt bagay. Alò m pa di se sa, e m konnen gen mesye k frèt tou. Gen mesye k frèt. Lè m di frèt la, gen mesye tou, travay an se vre, men gon ti tan fò w chofe. Gon ti tan fò w chofe, ou pa dwe frèt, ou pa dwe frèt yon lè. Se te piman pou madanm nan achte, achte piman met nan manje pou ka cho. Ou konprann? Achte piman met nan soup w ap bwè pou ka cho. Chofe anndan w, chofe anndan w, chofe anndan w. Se sa nou bezwen aranje bay yo, mete yo klè sou tab. Paske se, lè n ap pale de levanjil, se pi gwo tretman, se kad fanmi an pou n gade wi. Se li ki ka koz w al nan syèl, li ka koz w al nan lanfè tou. Si yon fwaye ap mal mache, ann pran egzanp ki klè. Si pa egzanp m sot nan zen, nan joure, batay, èske m ka priye? M gen dwa ka vin priye apre, men nan moman, nan moman sa m pap disponib vre. Se la m ye avè w la wi. Se sa m ap ba w taktik la wi. Tankou yè, swa yè oubyen avanyè. E pandan madanm pa m te fè yon manje, ou konnen se pa sèlman manje nan kwizin, li vin manje sou tab tou. Dèfwa, ou fò manje sou tab a moun nan. Ou konprann, dèfwa ou fè yon ti manje sou tab, m te di sa, vin manje sou tab la tou. Alò, m kapab konprann, se vre, se vre, men, finalman, gen kèk aranjman, se pou fè l pou mari a konprann tou. Se pou fè l pou madanm nan konprann. Sa vle di, se taktik bay yo ye, se yon taktik ke m ba ou. Se pou nou pale sou sa, ou gen dwa pa jwenn li nan legliz. Men m oblije di w li, se pa yon peche li ye pou m di w li, pou m repete sa yo. Okontrè se nan aranjman ke m ye, kèlkeseswa moun li a ki marye. Di m si w vle, fwaye w manke nòmal pou wè si konsekrasyon ap fin tranble. Pou konsekrasyon ta fin tranble, sèl Bondye pou ta ba w yon fòs depase. Ou konprann? Pou ta aranje tout bagay. Sa vle di, an nou pa dekouraje mezanmi, an nou rete fidèl, an nou rete beni lakay Bondye, an nou rete pou nou kapab wè grandè Bondye, sa k enposib la Bondye ap fè l posib, ni pou ou ni pou mwen. Se la m ap kite w jodi a, ke Bondye kapab beni w, geri w, transfòme w, ede w konprann pawòl la, pou Bondye ede w chanje pito lè w tande pawòl yo, pou Bondye ede w transfòme sa k pa t nòmal la pou aranje l, sa w pa t konn tande legliz ou menm pou aranje yo tou. E sa.